nou te konnen anpil moun pa envesti gwo lajan nan biznis ankò an Ayiti? Rete nan videyo a pou kapab aprann nan kisa yo envesti pi gwo lajan kounye a. Te gen yon epòk lè w ap chèche yon moun ou pa wè l, se 3 kote ou panse moun sa ka ye. Se swa Etazini, Kanada oubyen Naso. Zòn ane 2012 yo, bagay yo pral vin chanje. Lè w pa wè yon moun, ou panse a 3 kote sa yo, Brezil, Chili oubyen Sendomeng. Pou ane 2023 a, moun pa ret sou kote sa yo ankò. Kounya se Biden, Meksik, Nikaragwa k ap mennen. Mwen te arive aprann nan bouch Kenson, yon patnè bò lakay la, moun pa envesti nan biznis ankò. Pi gwo bagay moun envesti ladan l, se pati. Tout lajan kounya se pou pati. Pi gwo envestisman moun yo fè kounya se pati. W ap remake, moun ap depanse 5000, 6000, 7000, jiska 10,000 dola ameriken pou l pati, nan espwa l ap rantre plis. Moun k ap dirije peyi sa a tèlman malonèt, yo fè n kwè se sèlman nan pati nou kapab reyisi lavi nou. M ap poze tèt mwen kesyon, èske 5000, 6000, 7000, jiska 10,000 dola ameriken sa a moun depanse pou yo pati a, si yo te ret Ayiti, èske yo pa t ap ka rantre plis? Vin di m nan kòmantè yo sa n panse de sa. M ale, n ap kwaze nan yon lòt videyo.